Alo? Wi, wi, wi. Depi maten m wè nimewo sa ap rele m, m pa t gen chans pou m retounen apèl la. Se kiyès silvouplè? Oh, oh, Jovenel. Oh, Jojo, kèl plezi, kèl plezi. Sa fè lontan wi, ou pa rele m nan telefòn, ou te konn rele m depi lè w fin pran pouvwa, e ou fin santi w gran nèg, ou pa rele m ankò, ou pa bezwen m ankò. Wi, wi, sa fè lontan ou pa rele m. Enben, ok, enben di m non, sa k pase w ki fè w rele m jodi a menm, menm sa pou w fè m? Kisa? Pou m ede w? Kòman pou m ede w la? M pa konprann, nan ki fason m pral ede w la? Ok, ou santi w cho? Ou cho? Ala ou menm ou di w cho, ala mwen menm kote m ye la, se kòmsi se nan mòg m ye tèlman m glase. Enben, sa k pase w menm ki fè w cho konsa? Oh, pèp la lage nan, kisa? Pèp la lage nan mouda w? Non, non, monchè, pèp la poko lage nan mouda w. Sa w wè la, sa poko anyen. Non, non, bon, bon, m te pale w, monchè, m te pale w. M sonje m te di w konsa, lè w pa t ko nan sa yo rele pouvwa. Nou te an pwovens lè sa, nou te chita anba ti pye mango a byen pwòp, nou t ap manje ti mango nou. M te pale w. Martelly te vin kote w, m di w gade Jovenel pa okipe Martelly nan afè bay pouvwa sa, pa al lage kò w nan pouvwa. Se yon tou Martelly ap fouye, l bezwen lage w ladan, w pa t okipe m, foli pouvwa te moute w. Ou t al nan pouvwa. Kounye a sa w wè la poko anyen non. Kisa? Non, non, monchè, sa poko anyen, sa poko anyen. Kisa? Pèp ayisyen pa jwe? Non. Jovenel, ban m di w, pèp ayisyen w wè la, se yon pèp yo, kisa? Sa fè 6 jou depi yo nan lari a. Bon, sa poko anyen. Se jiska is wi yo la. Ou pa konn pou kilè yo la nan lari a. Pèp ayisyen se fyèl teta yo genyen wi. Depi m wè pèp ayisyen depi avan yè sa, ke yo nan lari a jiska prezan yo nan lari a toujou monchè Jovenel m bwa mare wi. Enben monchè e pa lamoral m ap fè w. M pa fè w lamoral. Mwen m te pale w. Ou pa t ap janm nan tchouboum sa yo si w te koute m. Depi lè w ap parèt avè bagay bannann ou la, m di w sa se yon fo bannann ou pral bay la, pa parèt avè l paske m konnen w pa gen bannann vre. M leve avè w depi lè w te ti piti. M te zanmi avèk papa w, ou leve nan men m la. M te pale w. Sa vle di lè granmoun pale nou, en, bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi non. M te pale w. Jodi a, kisa? Non, men wi, mwen m te pale w, monchè. Ou pa t koute m, monchè. Se nan sa pou pran. Men, tande, tande. Men ki kote w ye la menm? Ou pa ka di m ki kote w ye. Sa vle di tèlman w fon, ou pa ka di m kote w ye. Enben ki, ou anba lanmè. Ou pa ka di m. Enben, oke, ou pa ka di m. Enben, frè m nan, enben, fò w sere lwen. Kote w ye a, fò w sere lwen. Paske pèp ayisyen se yon pèp li menm, se, m kapab di w an pasan, pèp ayisyen se wozo yo ye, wi. Ou mèt koupe yo, boule rasin yo, kou lapli tonbe, y ap repouse, wi. Non, monchè, pèp ayisyen se konsa yo ye. Yo gen fyèl teta. Monchè, m te pale w. Se ou k lage kò w nan tchouboum sa. Enben, tande non, enben non, si w wè w pa ka fè anyen nan ka sa, sa w deside fè menm? Wè, wè, wi, se depa w y ap mande, ou pa prale. Sa vle di ou pa prale, w ap fè tèt di. E sa. Enben, frè m nan, yo la jiskobou. Yo p ap lage, pèp ayisyen pa jwe non, frè. Kote w ye a, w santi w cho. Sa poko anyen. Sa vle di, jan w ye la, se kòmsi se nan lanfè w ye. Sa poko anyen, monchè. Enben, si w santi w twò cho, rele papa w. Non, monchè, bon, se de papa w gen, yon se ou gen yon papa biyolojik, yon papa adoptif. Papa adoptif ou, ou konnen byen se ameriken l ye. Mwen rele ameriken, di papa adoptif, m pa kapab ankò. Ya di w mo pou ou. Ou pa prele. Enben, frè m, degaje w. Degaje w non, frè m. Enben, mwen menm la, frè m, si w wè kijan m alèz la, de pye m leve anlè, ou menm ou nan, ou mèt di w ou nan lanfè. Mwen menm m glase la. M nan mòg. Se kòmsi m mouri tèlman m glase, m nan mòg la. Nan frizè m ye. Enben oke frè. Enben sa m pral di pou ou, m te pale w. M pa ka di anyen pou ou non, m pa gen anyen m pral di. Enben oke, enben ale non. Oke, n a pale. E sa. Enben ale non frè m, ale. N a pale. Oke. Oke. Radòt. M te pale w. M di w pa rantre nan bagay pouvwa, bagay sa yo. Mwen menm, m mande Bondye, kan m fin granmoun, bagay pouvwa sa yo te mèt ban mwen, m pa nan bagay pouvwa mwen.